a. Ou menm kamarad, mwen pako ap site non w. Kòm kwa ke ou rele m, ou di m ke pou ke gon rezolisyon nan sa k ap pase a, se yon antant ki pou fèt ansanm avèk Frantz Elbé. M ap di w sa. Mwen pa gen okenn antant ke m ap fè Frantz Elbé, rezon pou lakèl jodi a si Frantz Elbé ka kote l ye a, se atravè de lit mwen, se atravè de batay mwen, se atravè de konviksyon m ke m te mete deyò. Ou menm Clivens. Anmweyy les amours se jan nou sot tande l la e map fè nou konnen ke peyi Dayiti se tankou m te ka di w sa fini pou bandi legal konsa kap devwale lòt mèsenè parèy li. An se trè difisil se trè byen tou paske lapolis pral konnen yo trè byen se bandi ak bandi kap devwale. Mwen te ka di bandi ak bandi ak bandi paske nèg ki met zam men zam nan men nèg sa yo pou premye di bandi yo kòmanse devwale nèg yo e se konsa lapolis ap vin konnen e lajistis ap vin konnen tout moun ki tap enfliyanse moun sa yo zam ki tap finanse moun sa yo zam di my nigga ok. E pou m byen di nou nan yon lòt bò mezanmi Ti Lapli e nonm sa li menm ke mwen bliye non li, non li chape mwen e vakabon sa li menm li se yon bandi ki rete sou tou prè tou prè Taba e tou prè Taba e misye ap fè anpil dezòd nan lakou Ayiti a. Mwen swete nou tande tout sa k ap di yo. Antoulèka, m ap mande nou pou nou abòne e pataje, kòmante, resevwa tout notifikasyon nou yo lè ke nou gen tout enfòmasyon nou kapab lage pou ou tou. E jodi a, nou pa gen anpil enfòmasyon, se sa sèlman nou pote pou ou jodi a. Resevwa l lè l gwo, resevwa l lè l piti, zanmi m. Se konsa e n ap toujou kapab rete konekte ansanm avèk ou sou telefòn ou lè ou resevwa tout notifikasyon chak lè nou lage videyo a, li al tonbe sou telefòn ou, ou menm wa ba nou love la, wa gade, wa abòne, pataje a zanmi m. Ebyen, pou jodi an, se sa sèlman ke nou jwenn kòm enfòmasyon sou chanèl la. Byen ke nou pa ka kite chanèl la frèt nèt, fòk nou toujou lage wa, fòk nou toujou kenbe wa nan bon enfòmasyon, se sa sèlman nou jwenn. Ebyen, enfòmasyon deja nou tande l deja. Se bandi k ap devwale bandi. Lè m di bandi an, nèg a vès yo ki konn ap bay nèg sa yo zam, ki enfliyanse nèg sa yo, ki konn ap finanse nèg sa yo chèche zam, ebyen nèg sa yo yo menm, se menm yo menm ankò, se menm zam sa yo ankò k ap vin tounen baton pou bat nèg yo zanmi m. Ebyen se jan nou sot tande l la, nonm nan sot pale, li kanpe anfas, li di nèg yo jan nou wè l la, wè pa wè, ebyen n ap retounen nan festiwan nou zanmi m. Ou wè la, lè ou fè mal, se mal w ap rekòlte. Ebyen si m ap mande nou, fòk nou toujou fè byen mezanmi. Piga, nou toujou chèche yon bagay pou nou fè antanke jèn, si nou menm nou jèn. Paske demen, demen konte, demen l ap rete pou pitit ou, demen ap rete pou fanmi ou an. Ebyen mezanmi, se fè byen. Bandi sa yo panse se sèlman vi pa yo yo ap regle. Nou gen pitit.